yo. Oh, li pa tou ap montre mennaj ou ba. Mesye sa vin fè bri nan tèt mwen. Pitit, ey, ou te di m ou t ap montre m mennaj ou, fò w montre m li anvan. Kè m te montre w pa m nan deja. Kisa w te montre m? Bliye, bliye. Mennaj la tèlman ap ban m love, pitit. M ta renmen wè nèg sa k ap bay love konsa mwen menm. Ban m wè l, m anvi wè l. Ale, ban m montre w li. Kisa? Kisa w gen la? Ban m wè, ban m wè foto a. Kisa k ap pase w la? Sa w gen la? Ban m pase men nan je m, ban m wè. Mennaj ou osinon mennaj mwen? Kòman men, ban m telefòn mwen, kòman mennaj ou an? Gade yon tenten mesye. M annik montre w yon bagay ou gentan vin di m mennaj ou. Sa k ap pase w la? Ki kote m vin avè l? Kote yo konn jwenn yo? Nan bwat kach yo konn jwenn yo? Medam ayisyèn, an nou anraje, nou pa vle moun gen okenn nèg ditou, ditou, ditou. Bon zanmi m w ap pran nèg mwen. Kiyès ki te di m nèg ou oubyen nèg mwen? Ban m wè foto a byen. Pa fè m bagay konsa tande ma chère. Ban m wè foto a byen. Pa fè m sa tande. Rose. Pa vin moute san m la tande, m annik montre w jete. M pa ta renmen goumen avè w. Mwen m pa ta renmen goumen avè w tou non. M pa mwen menm M annik montre w foto paske w wè ti gason bèl ti gason ki t ap vin di m konsa e zanmi w li e mennaj ou li ye, nan kisa l mennaj ou an? Ok, si l mennaj ou kijan l rele? Kijan l rele w menm? Kijan l rele? E ou menm ki pou di li rele Jamesley. Ah wii! Mwen di ou siveye bouch mwen anvan pou di l sa. M pap pran sa nan men. M pap pran nan ou siveye bouch mwen kounya pou di l kounya ou vin di m konsa rele Jamesley. Rose, mwen k siveye bouch ou, ou siveye. Kiyès ki te poze youn kesyon anvan? Nou ki te poze kesyon avèk lòt. Depi nou wè bèl ti gason nou toujou. E vre? Ou konnen m pa jwe. E vre? Ou konnen m pa jwe. Nan kisa w pa jwe a? Pou Jamesley sa m ka touye w. Pou Jamesley m ka touye w. Pou Jamesley m ka touye w. Moun ki ka fè a pa janm ka pale tande. Rose. Moun ki ka fè a pa janm ka pale. Rose. M annik montre w yon foto. E sa fò te bezwen konn foto l lan? Tande Rose, ban m di w sa m se moun ka fè w. Ou wè m se moun m kenbe w m kraze w byen kraze y ap di kowonaviris ki pase sou ou. E vre? Anben n ap wè sa. Anben n ap wè sa. N ap wè sa. N ap gade. N ap wè sa. Men Jamesley, ann ale. Ok, ann ale kot Jamesley. Ann ale. E, e, Jamesley, e pa m tande Rose di m konsa e mennaj nou ye? Wi, m pa konprann. M tande, m ap montre Farah foto w, mwen Farah di konsa, oh e mennaj ou. M pa konprann. M pa konprann, fè m konprann byen. Avan m ap pale wi, m pa konprann. Sa k ap pran nou la, medam? Kisa k ap pran nou la? M pa konnen, Farah di nou se mennaj ou, di m. M ap pale de mennaj a Rose, m tande Rose rale foto l, montre m foto pou mennaj. M pa konprann. De kiyès nou vle pale? De ou menm menm James, e pa James ou rele? James w ap mande de ki moun n ap pale? Oh, m pa konn de ki James nou vle pale. Ou menm menm, ou menm menm. Ou menm. Ou menm. Men ban m di nou, kòman nou fè okouran nou menm, mwen m pa okouran de sa mwen menm? Kisa? Kijan nou fè okouran? M pa konprann. M ta renmen konnen. Kòman nou fè okouran nou menm, mwen m pa okouran de sa? Oh. E medam tanpri mwen wi, pou nou pa antrave m. E bezwen m bezwen si m ap mache a madanm mwen pou nou vin kanpe m nan wout ak madanm mwen, pou nou fè m pa ka mache. Tanpri mwen wi medam. Kisa? Ouf! Gade yon wont. E ou menm ki t ap jwe pou e ou menm ki t ap pa mwen menm, e ou menm ki t ap jwe pa pa. Ah, twonpe sa w pran yo fache toujou. Ah, machè, w anraje, machè. W anraje, Rose.